Bonjou, bonswa, entènèt, emisyon pa w la, Espas Pwomo, e toujou difize sou kanal Michel Production. Bien, mesdames, messieurs, et le sport de votre réussite future. Ebyen, medam, mesye, se nan kad emisyon Espas Pwomo sou kanal Michel Production, kòm abitid avèk nou, Mèt Rudy avèk nou an studio. Bonsoir. Bonjour, bonsoir, nos chers amis internautes. Encore une fois, nou kontan avèk nou sou platfòm Michel Production nan emisyon Espace Promo. N ap salye tout moun k ap tande nou partout ailleurs dans le monde, yon salitasyon spesyal. Donk, ou menm ki poko fè sa, abòne avèk chanèl nou an, epi kontinye swiv nou, e toujou kòmante, pa bliye kòmante, epi n ap vanse. Anfèt, m kontan la avèk nou. Ebyen, mesye Dubois, se yon plezi e vrèman apresye sa paske ou toujou la avèk nou sou platfòm sa e sou plato sa e chak grenn moun ki deja ap swiv emisyon sa deja n ap di yo ale pataje e kòmante avèk nou sou sijè sa ke nou gen pou n pale ansanm avèk ou a e jisteman ke li fè konprann ke nou pral pale nan kad de l'espoir de votre réussite. E sè si ke Futur, wi, futur. Sè si ke nou konnen vrèman e ou pote anpil bagay e sitou avèk fan yo ki bezwen konnen vrèman kòman yo kapab jere avni yo pou demen yo. Sè si ke nou pral kòmante ansanm. Se yon plezi pou nou menm ansanm avèk fan k ap swiv nou Brezil, Chili, patou. Espere ke nou pataje. Byen, m ap di, e sè si ke nou retounen apre poz la, jisteman ke nou menm, e nan kad ke nou menm nou la sou platfòm nan, kote ke nou gen sijè sa, ki se l'espoir de votre réussite future. Sa nou pretann de tèm sa, e pou nou menm, e nan kad sitou nou menm jèn, e patou, e kote ke nou gen pou nou, e vize, e panse avèk avni nou, e demen nou, e sè si ke nou dwe konnen kòman ke nou ka gen sa ki baz de siksè sou lavi nou de nos jours. E m pa konnen, mesye Dubois, avèk nou an studio, siman ke ou kapab di ke kisa nou pretann de sijè sa, anplis, e kòman nou kapab reyaji, e sitou avèk chak grenn moun k ap swiv nou atravè de emisyon Espas Promo, e kisa nou kapab pote kòm yon soutyen atravè de sijè sa. Alò, se yon trè bèl sijè, se yon trè bèl sijè. Alò, m byen kontan lefèt ke n ap antame sijè sa a jodi an nan yon tèl sitiyasyon kote ke moun yo kòmanse dezespere, moun yo kòmsi n ap travay, nou sanse pa wè ki kote travay nou ap mennen nou. Donk, l'espoir de votre réussite future se yon trè bèl sijè. E alò, nan fraz sa a, nou wè gen de mo lou ki se l'espoir, espere, epi réussite, succès. Se de mo sa yo ki rann fraz la yon ti jan pezan e nou pral elabore ansanm nan sijè sa a. Ok, ok, Makati, sè si ke se vrèman enpòtan e pou nou konnen vrèman nan lavi e nou dwe gen espwa. Nou dwe espere nòmalman, paske piske ou egziste, nou dwe konnen fòk nou ap viv avèk esperans. Esperans. Paske nou, lè nou konprann daprè rechèch ke nou fè, nou dekouvri ke se la sitiyasyon de la vi ki pèmèt ke nou kapab espere de sa ke nou menm nou chwazi bay tèt nou kòm prensip nan lavi avèk efò pèsonèl nou gen an swa. Wè, wè, wè. Se si ke nou konnen vrèman an kad de la jenès sitou de nos jours e ki fè dè zefò sitou nan lavi pou bay tèt yo yon imaj ke yo dwe ye nan sosyete a. Alò sa nou pretann de kòmsi yon moun ki espere. Espere, espere se yon eta despri. Ok. Espere. L'espoir, c'est une disposition d'esprit humaine reposant sur l'attente d'une situation meilleure à celle existante. Donk, m konsidere espwa antanke yon aspè despri, kòm yon, wi, kòm yon aspè despri. Despri. Wè, wè. Se yon aspè despri. Alè, sa vle di, si m ta byen konprann, se yon bagay ke ou gentan genyen nan lespri w. Wè, se nan tèt ou, nan tèt ou, nan lespri w, ou sipoze espere. Si ke depi ke w ap viv. Wè, depi w ap viv, ou sipoze espere. Ok, sa. Sa vle di ke nou kapab konprann ke yon moun ki san espwa, kòman li kapab vini nan lapè? Yon moun, yon, non, depi w ap viv, ou sipoze espere. Bon, yon moun ki pa, k ap viv, ki pa espere, donk, se si e sèten ke w p ap viv. Ok, ki echèk sa ka pote aprè, sitou yon moun ki chwazi konnen ke. Ou pa espere w echwe. Se si e klè. Ah, depi yon moun w ap viv, ou pa espere, se yon moun ki deja echwe. Bon, sa vle di ke se sitiyasyon ke nou kapab konprann ke lavi vini avèk espwa. Espwa, vwala. Ok. Sèlman ke nou konnen nan tèm sa, kote ke nou jwenn espwa e reyisit e sè si ke kòman nou kapab retwouve yon moun e kapab fè siksè nan lavi li e si ke pa espere. Ah, bon. Esperans, siksè. M panse ke siksè li kapab fwi tout moun k ap travay, tout moun ki espere e ki t ap travay. Depi w ap travay, ou kapab espere e se si ke depi w ap travay, ou kapab kòmsi ale vers le chemin du succès. Donk, nou kapab pale de siksè, se pou moun ki ap travay epi ki espere. Donk, ou espere pandan ke w ap travay, donk ou kapab reyisi. Wè, wè. Ok, lè nou byen konprann, e atravè yon bon egzanp, sa vle di ke jodi a m kapab di ke m ap travay, m espere ke m kapab achte yon machin, tou sa, si m byen konprann. Èske travay gen yon machin se kapab reyisit yon moun? Reyisit pa w alò? Non, sa vle di ke nou pran yon egzanp tou sa, paske èske se sa sa vle di? Paske nan vi imèn nan, donk, pa bliye vi an se echèl, se mach, ok? Premye an, fòk li te la pou lòt de yo kapab vin sou tèt li, ou konprann? Ok, ok. Se sa. Donk, dèfwa pou nou montre w byen, e li lojik pou nou konprann ke dèfwa moun yo twouve ke y ap travay, e lè sa fè yo gen espwa, se de bagay yo kapab genyen, de materyèl an plis ke yo menm yo pa t genyen sa. Piske y ap travay, yo espere ke yo ka gen yon machin. Sa se pou montre w byen kòman ke nou menm nou kapab wè kòman espwa a kapab vini. Èske se konsa ke nou kapab montre moun yo ka espere nan lavi? Bon, de tout fason, espere, esperans se yon mo ki pi gran pase nou tout ki egziste nan mond lan. Ok. Esperans se yon mo ke nou fèk nou jwenn li la. Ok. Dye mande pou nou kapab gen esperansyèl. Nou dwe espere. Donk se yon mo ki pi gran pase nou, se yon mo donk ki demere nan lespri tout moun k ap travay, donk ou sipoze espere. Si w moun w ap viv ou pa gen espwa, donk ou pa bezwen egziste. Se ou pa egziste. Se si ke vrèman, il y a un auteur qui dit, tant qu'il y a des vies, tant qu'il y a l'espoir. Wè, wè. Otan de fwa ke w ap viv, otan de fwa ke w ap espere. Alò pou moun k ap travay. Depi w egziste ou pa gen anyen, ou pa gen anyen w sène nan vi, ou pa gen anyen w ap fè so ou pa ka espere. Men non, pandan sitiyasyon de nos jours pou n konprann ke e kòman n kapab wè e kòman jèn yo kapab espere avèk avni yo, sitou jan ke n konprann reyalite e sitou patou nan mond lan, kòman nou wè e esperans moun k ap viv e sitou nan mond ke nou ye la. Yon moun k ap viv, ou kapab espere ou bezwen sène yon bagay nan vi an ke w ap fè. Ok. Sène yon bagay. Pa egzanp, tout kretyen gen esperans syèl. Y ap priye. Y ap priye, y ap fonksyone. Y ap priye. Men poukisa se yon egzanp konsa ou pran? Ah non, paske m fò m pran egzanp ki pi gran an. Ok. Se apati de la nou jwenn esperans. Depi avan, se apati de sa ke m di esperans pi gran pase nou. Tout kretyen gen esperans syèl, yo priye, y ap travay pou esperans ke yo genyen. Ok, e si m pa ta kretyen, kòman w ka konprann sa? Si w pa ta kretyen, enben kòman w ap fè gen esperans syèl? Èske ok, ou pa kretyen, esperans kisa w genyen? Non, sa vle di ke m jis kwè ke m egziste. Ou gon espri, ou non, ou egziste, ou gen yon esperans kanmenm. Ok, pa egzanp, ann pran egzanp klè, esperans kisa ke w gen? Ok, w ap travay, ou nan domèn medya, donk ou gen esperans kisa? Alò ke piske m egziste, se nòmal pou m panse ke ak se de bagay ki m egziste sou latè, oubyen de latè a. Ou gen espwa kanmenm. Mwen gen espwa. Ou gen espwa. Se yon afè sosyal. Se si ke w gen espwa. Men se espwa ke m bezwen genyen. Ou gen espwa. Alò li lojik ke pou n konnen nou menm k ap swiv sou kanal Michel Production e kòman ke nou menm kapab konprann lavi. E a, n'oublie pas, gon lòt eleman ke nou jwenn kòmsi ki anba titèl espwa, anndan mo espwa, donk nou jwenn yon lòt mo ki trè fò. Ok. Pandan ke w ap espere, ou bezwen gen konfyans. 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 Men si w ap espere ou pa gen konfyans nan sa w ap fè a, sa w ap espere. Men pou gen konfyans nan sa w ap fè a, fò w sène yon bagay. E klèman pou nou dekouvri ke atravè de sa ke nou menm nou kapab di nou antreprann e pa bò isit, e pou sa ke nou gen konfyans. Si nou kwè ke e nou menm, e nou menm jèn nou bay tèt nou yon imaj avèk sa ke nou kapab pwodui, e se si ke nou konnen vrèman nou kwè. E menm jan m kapab di ou menm k ap swiv nou sou kanal Michel Production, nou la pou nou ede w, nou la pou nou pèmèt ke ou bay tèt nou yon lòt prensip, e sitou nan sosyete ke w ye an, pèmèt ke w kwè nan yon bagay ke w chwazi kreye e pou fè siksè ladan l. Men li pa fasil, fòk ou gen pasyans. Pa konn sa? Pasyans, wè, pasyans. Sa vle di ke defwa nou kapab retwouve ke lè ke ou fè siksè, fòk ou pase. Ou bezwen konfidan, ou bezwen gen konfyans, pasyans, epi espere. Espere.